diferans ki genyen ant yon moun ki satisfè avèk yon moun ki rekonesan? Oubyen, èske menm gen diferans ant de tèm sa yo? Satisfaksyon, gratefulness, rekonesans. Gratefulness la se yon tèm angle. Nou pral pale de sa nan ti videyo sa. Se premye fwa w tonbe sou ti videyo pa m yo, non pa m se James César nèg China. Mesye ret branche. Nèg China paske m se yon nèg k ap viv an Chin. Mesye ret branche paske se mwen ki fonde platfòm Ret Branche an ki la pou motive w, fòme w, epi enfòme w sou tout sa ki gen rapò avèk antreprenarya. Antreprenarya dijital, sa vle di fè kòb sou entènèt, finans pèsonèl. Si jan de sijè sa yo enterese w, m ap envite w abone avèk chanèl YouTube Ret Branche a. Epi klike sou ti klòch lan tou pou w pa rate lòt videyo ke n ap poste regilyèman. Epi pwofite swiv Ret Branche sou lòt rezo sosyo tankou Facebook, like nou, paj Facebook nou, retbranche.com. Epi follow nou sou Instagram avèk Twitter. Nou pataje bon jan ti enfòmasyon sou chanèl sa yo. Si w renmen ti videyo sa, n ap di w klike sou ti pous ble a. Ba nou love lan. Ba nou flè a, pandan nou ka pran sant li la. Epi, poukwa pa, pataje videyo sa avèk yon fanmi, zanmi ki ka benefisye de sa k di an. Si toutfwa ou menm ou santi w ke w benefisye de sa k di an. Revenons à nos moutons. Zanmi pa m, sa k ap fèt? Èske w branche? Ki diferans ki genyen ant yon moun ki satisfè avèk yon moun ki rekonesan? Oubyen nou ka poze tèt nou yon lòt kesyon, èske menm gen yon diferans? Pou nou ka konprann tèm sa yo, m oblije fè apèl avèk mesye Google. N ap pale de entènèt, antreprenè dijital, la nou ka itilize entènèt e Google se yon sit kote ke ou ka jwenn anpil enfòmasyon. Lè m monte sou Google, m di Google, lè w di yon moun satisfè, sa sa vle di? Google di m konsa, yon moun ki satisfè se yon moun ki akonpli yon dezi, yon apeti, yon bezwen, ok? E ke moun sa a li menm li santi ke l konble, li di ke bon li menm c'est assez. Li rive la, li menm li bout, li pa bezwen ankò, se ase. Sa vle di dezi li konble, bezwen li konble, m te ka di se yon moun ki santi ke li konfòtab, ok? E kè l kontan, li menm li la. Li pa bezwen anyen ankò, se fini. E m di, yon moun ki rekonesan menm, sa sa vle di? Yon moun ki rekonesan, se yon moun ki apresye yon benefis ke l ap jwi, oubyen yon privilèj ke l ap jwi. Se sa ke rekonesans lan vle di, selon Google. Sa se yon bagay ke ou menm ou ka al tcheke pou kont pa w, ok, ou pa bezwen kwè sa m di w lan, kòm yon pawòl levanjil ou ye, amèn, ou ka menm al tcheke. Donk, kounye la, sa vin fè m poze tèt mwen kesyon, si yon moun ki satisfè, sa vle di se yon moun ki akonpli yon dezi, yon bezwen, sa vle di se yon moun ki konble, se yon moun te ka menm di ki konfòtab, alòske rekonesans lan, sa vle di ke moun nan apresye benefis ke l ap jwi, l apresye privilèj ke l ap jwi. Mwen vin wè ke de tèm sa yo, byen ke moun yo konn itilize yo de manyè entèchanjab, men yo pa vle di menm bagay. Paske selon mwen menm, selon konpreyansyon pa m, ou ka di m, ou menm ou ka kòmante anba videyo a, di m ke si ou dakò avèk sa m di a oubyen si w pa dakò. Paske, ou pa oblije konprann pa vle di dakò. Ou gen dwa konprann sa m di a oubyen ou pa dakò. Ok, men m ap, sèlman m ta renmen ke ou menm ou konprann sa m vle di w la. Yon moun ka satisfè, epi ou pa rekonesan, ou dimwens, ou ka rekonesan, epi ou pa satisfè. Kilè yon moun rekonesan? Selon Google ankò, se lè ke li apresye yon privilèj ke l ap jwi. Mwen gen dwa gen yon privilèj ke m ap jwi, mwen apresye sa, m di mèsi a whatever moun ki pèmèt mwen m jwi privilèj, oubyen òganizasyon, whatever, oubyen yon antite espirityèl, eksetera. Pa egzanp, pou moun ki kwè nan Bondye, gen dwa di se Bondye ki fè w ap jwi privilèj lan. Oubyen moun ki kwè nan lòt bagay, gen dwa di, m pa konnen, se lanati, eksetera, whatever, se linivè, oke, nan sa w kwè a k ap fè w jwi de privilèj sa a. Donk, ou ka rekonesan de sa. Men, ou pa satisfè pou otan. Sa vle di ke ou ta renmen plis. Paske moun ki satisfè a, li di ke se ase. Li pa bezwen plis ke sa. Donk, mwen menm pèsonèlman, mwen se yon moun ki rekonesan, men m pa janm satisfè. Mwen pa janm satisfè. Pa kont, mwen rekonesan pou tout benefis, privilèj ke m ap jwi. Mwen di mèsi tou lè jou, regilyèman. Plizyè fwa pa jou menm. Mwen priye, kòm m se yon moun ki kwè nan Bondye, mwen priye, m di Bondye mèsi, eksetera. Si yon moun fè yon bagay pou mwen tou, m toujou prè pou m remèsye moun nan an prive, tou kòm an piblik. Sa pral depann de moun nan. Gen moun ki pa renmen ke w remèsye yo an piblik, gen moun ki byen renmen sa. Donk, mwen menm, mwen rekonesan. Gen moun ki di rekonesans se lachte, m pa kwè nan sa. M panse ke se byen d'être reconnaissant lè w ap jwi de yon privilèj. Paske anpil fwa, yon moun ki pa rekonesan, se yon moun ki santi ke l gen yon tanperaman de li entitled. Se yon tèm ameriken ki vle di ke moun nan panse ke ou dwe l. Gen moun ki panse ke ou dwe l. Donk, si w fè yon bagay pou li, li pa prè pou l di w mèsi paske l panse ke ou te sipoze fè sa pou li. Sa vle di ou dwe l sa. Donk, men menm se yon tanperaman ke m pa renmen. E menm lè m ta dwe w vrèman, e menm pitit mwen, pwobableman, e menm lè m ta dwe yo, kòmsi mwen k mete yo sou tè a, menm lè m ta dwe pitit mwen, byen ke m poko gen timoun, gen youn la k ap vini la, e men, m pa ta renmen ke yo devlope yon santiman de kòmsi paran yo dwe yo. Menm lè paran dwe timoun nan vrèman, wi, men m pa ta renmen ke yo devlope sa a, e santiman sa a. M prefere ke yo devlope yon santiman ke yo santi yo privilejye. Paske, pwobableman, avèk travay di, pou kapab pote yon seri de bagay, pou yo jwi yon seri de bagay ke mwen menm pwobableman ke m pa t gentan jwi nan anfans mwen. Ok? Ke m gen dwa ap jwi kounye a. Donk, m ba yo aksè ansanm avè l. Donk, m ta renmen yo feel privileged olye ke yo feel entitled. Entitledness lan se yon bagay ke m pa renmen ditou. E m panse ke anpil lòt moun ka reflechi menm jan avè m. E kounye a m te pale nou ke la a ou ka konprann mwen ke yon moun ka rekonesan, li ka apresye sa l ap jwi an, e de privilèj ke l ap jwi an, san pou otan ke li toujou vle plis. Ok? Dayè mwen panse ke lòm nan gon santiman, yon dezi de kwasans. E m panse ke se lanati oubyen Bondye menm ki mete sa lakay nou pou nou toujou ap grandi, pou nou toujou ap avanse. Dayè jenerasyon pase an, jenerasyon la a sipoze fè plis ke jenerasyon pase a, jenerasyon k ap vini an sipoze fè plis ke jenerasyon ki la a. Sa vle di fò n ap grandi. E sa fè, gen de fwa lè yon moun konplimante m, m di, a m ta renmen menm jan avè w, m di non, ou ta renmen depase m. Fò w fè plis, fò w reyalize plis, monte sou zepòl mwen, al pi lwen. Ok? Donk, m pa gen okenn pwoblèm pou yon moun li depase m, menm si mwen ki te fòme w, ki te montre w yon bagay, pou mwen vin fè l pi byen pase m. Okontrè, menm sa fè m plezi paske mwen konprann dezi de kwasans sa a pou reyalize plis. Pa kont, si w se yon moun ki satisfè, l ap difisil pou w reyalize plis. Paske w se yon moun ki konfòtab, e se sa m panse ki rive anpil, pa egzanp, nan dyaspora ke nou genyen, yo gen dwa vwayaje, epi yo gen yon ti lavi miyò, lè yo konpare yo menm avèk moun yo kite dèyè an Ayiti, pwobableman, oubyen lòt kote, yo gen dwa di, hey, ah, m gentan reyalize anplis, byen ke kote yo ye a, yo te ka reyalize nètman plis ke sa yo reyalize a, paske gen plis opòtinite, gen plis bagay ki tenn lamen vè yo menm pou yo ta al pi lwen, men yo menm yo kanpe la, yo di, you know what, bon, lè m te andeyò, e m pa t ka fè sesi, m pa t ka fè sela, jounen jodi a m ka kondwi yon ti machin, m ka fè sa, m ka fè sa, ti foto sou Instagram, eksetera, e yo rete la. Tandi ke yo te gen dwa reyalize nètman plis ke sa. Donk, santiman de satisfaksyon an, m panse ke li ta bon pou w rekonesan, men satisfè, jamè. Fò w toujou kite dezi de kwasans sa a ale lakay ou. E m t ap di nou tou ke yon moun gen dwa satisfè, li, paske satisfaksyon an se ou santi ou akonpli yon bagay, ok, ou gen yon dezi ke ou akonpli, e, eksetera. Epi, ou pa rekonesan di fèt ke ou akonpli sa w akonpli an. M panse ke la, se move. Se move. Si w akonpli yon bagay, whatever sa l ta ye a, ok, ke ou te yon objektif, eksetera, ke ou te vle akonpli, epi w arive akonpli l, ou satisfè. Men ou ta dwe rekonesan tou. Ou ta dwe rekonesan pou di mèsi, paske menm si ou ta wè ke w akonpli l avèk fòs ou, men kanmenm sou wout ou, w ap jwenn plizyè sikonstans oubyen pèsòn, ok, antite vizib tou kòm envizib ki ede w reyalize sa w reyalize a. Donk, li toujou bon pou w ap di mèsi, mèsi, mèsi. Donk, se sa m te pote pou nou. N ap di mwen, èske nou dakò avèk fason ke m reflechi an? Èske m panse ke m gen rezon? Oubyen èske m gen tò? Ki kote ke I lost it? Sètadi ke gen yon pati pwobableman ke m pa konprann. Ebyen, m ta renmen w kòmante anba videyo a, pataje avè m opinyon pa w, paske m panse ke se ansanm nou ka grandi ansanm. M ta renmen konnen ou menm kòman w wè bagay yo. Paske pwobableman menm m pa gen lasyans enfiz, gen kèk bagay ke m pa gen dwa pa fin konprann. Ok? Men, mwen ba nou definisyon yo, m ba nou jan m konprann yo. Epi, si w renmen ti videyo sa, klike sou ti pous ble a, ba nou love lan, ba nou flè a pandan nou ka pran sant li, epi pataje, ann fè konvèsasyon sa a kontinye nan kominote a, paske jan de bagay sa yo, m panse ke yo merite pale, yo merite pale plis. Se James Henry Channel la. Mesye ret branche, epi ret branche.